Chicago se youn nan pi bèl vil sou latè beni. Èske w te konnen fondatè vil la te fèt kote ki rele Ayiti jounen jodi a? Se yon komèsan yo te rele Jean Baptiste Point du Sable. Du Sable se premye kolon ki te etabli yon bitasyon laba a nan fen lane 1770. Li te marye ak yon dam pèp Potawatomi a ki te rele Kitty Awa. Annou gade kèk bagay du Sable te fè pou Chicago. Li te bati yon mache pou moun te ka fè komès. Mache sa a te yon poto mitan nan zafè komèsyal rejyon an. Li te fè elvaj, agrikilti, komès fouri, epi li te tabli yon gwo rezo komèsyal ant pèp natif natal yo ak lòt kolon yo. Misye te boule byen ak abitan yo. Ou ka imajine kijan sa te enpòtan pou komès ak lapè. Lè li te kite Chicago an 1800, li te vann byen li yo epi travay li te kontinye. Tout travay li yo te kontribye nan kòmansman devlopman Chicago. Malgre sa, se jis an 1968 vil la te rekonèt zèv li yo ofisyèlman. An jen 2021, Konsèy Minisipal Chicago a te vote pou chanje non yon wout prensipal Chicago pou onore du Sable. Pou kominote ameriken nwa ak kominote ayisyen nan Chicago a, se te yon gwo viktwa. Vokabilè, komèsan, kolon, bitasyon, elvaj, fouri, byen, abitan, potomitan, tabli, natif natal. Kijan lavi du Sable ak travay li chanje fason nou konprann istwa Chicago jounen jodi a?